Ronica, you'll go first. Cap, who's leading? Rocket Man! Rocket Man! Rocket Man is correct. Elton John, everybody. Oh my God! Some of the killers. Shine bright. I'd like to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on in Do your sneezes turn heads? Non, non, moun nan pa la. Non, non, non. Try Zyrtec. Zyrtec starts working hard at hour one. No money down, tax, title, license included. Anfòm, Dede? Kòman pase jounen? Bèl anfòm. Bèl, wi, cheri. Kòman w ye menm? Anfòm, cheri. Bèl anfòm? Yeah. Kòman pase jounen? Tout bagay byen, gras a Dye. Ou konn koze, cheri, kòman w ye? M pa pi mal, non, gras a Dye, tout bagay anfòm. Yeah. Ou pase yon bòn jounen? Yeah, jounen an te byen. Gen kote soti m pa soti la, ou vrèman abiye, pa egzanp. Ok, pwoblèm anpil, wi. Yes. Ok, Dad. M te di w lè mennaj mwen vin la, nou bezwen privacy, silvouplè. Men cheri, poukisa w oblije fè sa? Paske m bezwen privacy. Yeah. Kisa w pran pou li la menm? Se pa lòt jou w vin la, and then fi a prezante m tèt li. So, m panse sa pa janm yon pwoblèm. Dad, silvouplè, nou bezwen serye. Ou mande m pou m leve, pou m antre? Wi, m mande pou antre, nou bezwen privacy, m bezwen pale avèk. Oh, ok, Linda. E ou menm, sa w ap gade? Wi, chak lè m voye je m toujou wè w gade. Se pa vre, men si moun nan gade, m ka gade l tou. E dèyè jan w gade l la. Se pa dèyè m gade l non. Ou pa konnen lè w fè sa, se yon zen w ap kreye. Ou konnen, tout love mwen se pou ou li, cheri. M pa kwè sa ap janm mennen yon pwoblèm nan sa. Sa Linda M chita la chak lè moun ap vin la se gade. Depi lè fi a vin nan kay la ou toujou sou diskisyon avè m cheri. Nou pa toujou sou diskisyon, se jan w reyaji ki fè nou toujou sou diskisyon. Paske si moun nan chita la leve je w. M te wè lè w t ap fè je dous lòt jou a. Ou chita se yon je dous. Je dous? M pap, ya, m pap ka pran sa nan men w. Kòman je dous la? Bon, wè, kòmsi m pa ka gade yon moun nan je ki gade m. M pa di w pa gade yon moun ki gade w nan je, men jan w ap fikse l la, m pa renmen l. Wow. So, chak fwa lè m vin la, m vin kòmsi wè kòman w ye, m te vin la, m vin pase yon ti tan avè w, se konsa w Epi m gen enpresyon lè w vin la e pou li ou vin la, paske m ap pale avè w, ou pa menm ka swiv konvèsasyon an paske se li menm ou chita w ap gade. Kòm m wè se sou jan w ye, kòmsi m te vin la pou ou, kòmsi ou pa vle m, kòmsi pou m ta fè pase ti tan avè w, m oblije ale cheri, m ap oblije ale. Ou mèt ale paske w ap gate sanm. Kòm ou te di nan di konsa ou prale, ou mèt ale tou paske m pa si. Yeah, of course, fò m ale paske m gen travay demen si Dye vle byen bonè, so m pap ka pran sa nan moman an paske m vini pou m vin fè kè w kontan, but se pa sa w vle. Ou pa t vini pou w fè kè m kontan, ou vini pou w vin gade Vin gade Dayane ki la. Ou panse m renmen l san moun lan ke ou menm cheri? M pa di w renmen l ke mwen menm, men ou gade l twòp. Lè w vin la, ok, lè w vin la se mwen pou gade. Je w sipoze fikse sou mwen. Pa gen pwoblèm. So, dènyè fwa m vin la, m pral jis mete linèt mwen nan je m pou m senpleman gade. Anhan, kounye a w bezwen met linèt so ou ka gade l pi byen. Non, ou p ap met linèt anndan kay la. Ou panse sa? Wow. Mwen se sou jalouzi ou kanpe. So, m ap oblije ale. Ou mèt ale, ou mèt ale. M di m pa ka pran mache. Non, ou mèt ale. Sa ki kitan gen la pou fanm ap fè jalouzi la menn. Shit man. Al lakay mwen, man relax mwen menn. Kèt man. Sa w fè la cheri? Wow. Kòman w fè antre nan machin nan? Kite w ale san m pa wè w, san m pa pale avè w. Linda pa vle sa. E lè w vin lòt bò a, m byen renmen sa. Menm si m chita sou chèz la, m gade w, m santi m byen. Depi lè m rankontre w nan pak la, m santi m pa menm jan ankò. M santi m gen yon bagay k ap koule nan, yon san k ap koule nan venn mwen pou ou. I don't know. M santi kòmsi lè m wè w, m pa ka kontwole m, m pa kapab. Men ou konnen m byen avèk Linda, m pa vle Linda konprann yon sòt de bagay. Men m santi sa k ap trakase m nan, m pa ka kenbe li. M pa kapab. Se vre cheri. Yeah. Men boubou, ou konnen ke, ou konnen m gen mennaj cheri, l ap vrèman difisil pou mwen paske sa m byen konprann cheri, ou renmen m, mwen renmen w tou. Men mwen avèk Linda nou nan yon sitiyasyon kounye a ke n vrèman, Linda ap fè jalouzi paske m senpleman ap gade w. Men li gade m nan zye m, li wè m renmen w, mwen renmen w, e m vle viv avè w. M vle viv avè w, mwen renmen w anpil. Depi lè m te wè w nan pak la, m santi kòmsi, m pa konprann, m pa ka konprann mwen. Ou konprann? M pa ka konprann mwen. M vin la, m kouche, m dòmi, m reve w. Kòmsi m pa pral ba w detay jan m wè w, jan m reve w lan, men m santi m renmen w, m santi kè m bat pou ou. Cheri, se pa ou sèl. Se pa ou sèl, mon amour. M kapab di w depi premye fwa ke m rankontre avè w nan pak lan, m te menm di Bondye sa se moun pa m nan. But akoz ou konnen m gen mennaj, cheri, sa se yon lòt bagay. Men fòk ka konprann, si w di, si w gentan santi mwen mache pou Walinda deja, m konprann Walinda. Depi Bondye, ou te gentan di Bondye se moun pa w la, m ka vin moun pa w la. Yeah, epi tou, m pa santi m ka itilize telefòn Linda ankò, paske Linda ap fè mès avè m, e m santi menm si l ta vin la, m pa tou cho, men m ta renmen pale avè w, kòmsi m pa ka itilize telefòn Linda, l pral ban m pwoblèm. E jan m tande l ap pale anndan, m te kache dèyè pòt la, m ap tande konvèsasyon an, m pa kwè l ap kite m itilize telefòn li ankò. M renmen w. Byen cheri. M ap fè kè w kontan, ou mèt kwè m. Ok mon amour. Kòm ou di m konsa ke ou pa gen telefòn e mwen m anvi tande w tou pafwa leswa, yè swa m kapab di w m te vrèman ap panse avè w. M t ap panse avè w akoz ke ou pa gen telefòn, m pa t ka rele w. Kòm ou pa gen telefòn, mall la toujou ouvri cheri, m ka toujou al achte youn pou ou jodi an la si w vle. Oh, vrèman? Byen cheri. Oh, mèsi cheri, mèsi cheri. W al achte l pou mwen jodi an? Wi. Oh, ok, ok. Byen cheri, bon konnen. Ou konnen, ou wè a kiyès w ap vire cheri, ou wè a kiyès w ap vire. Ah, ok, m wè sa, m wè sa. Si m renmen w cheri, fò m ka fè w plezi. Mèsi, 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 mèsi. M kontan, m ap pale avè w pi souvan kounye a m santi m pi byen, kounye a m ka dòmi, ou konprann? M ap ka di voye ti foto sexy pou ou, ou konprann? Bon, ou konnen. Kounye a cheri. Ok. Ann ale. Yeah, m prale. Yeah. Wow. Gade m di Jason ale, l ale frè, tout moun fache, l pa menm eseye konsole m. Fin abiye, moun nan poko vin la, vin la, vin gate san. Anyways, dam nan menm fòk m fè yon jan pou m fout li deyò nan kay la wi, moun nan chak lè nèg ou vin la, wi gon jan l ap gade m, m pa renmen bagay sa. Vin gate san m la, m gen pou m soti. M al tcheke l. M al nan men l. Yo, bon bagay. Hey, brother. Oh, 295. M t ap fè bèl ti sòti. M panse m ap pran sa, m pral rele yo pou yo vin detache l pou mwen. M vrèman renmen li. M vrèman santi m fatige. Mezanmi, m poko janm sezi konsa non. M poko janm sezi konsa. Se pa Dayèn mwen sot wè la li menm ak lakay Linda a. Mezanmi, apa fi a soti pou l pran nèg lòt la nan men li. Jan m wè fi sa kale la, m te pale Linda pou li, epi Linda pa t tande. Pou l pran nèg la nan men l. So they should be able to. M ap pran sa. Sa nice. Premye moun pou m rele ladann se ou menm. Hi, Jason. Monchè, mwen se mwen kache. Mèsi anpil pou telefòn nan. M pral rele w, m rele w, m rele w. M p ap kite w dòmi non, m ap rele w anpil. Pa gen pwoblèm cheri, mwen se mwen kache. Ok. Bouch mwen bliye andedan cheri. Men, e nimewo ap pale ak yon gason la, se kiyès sa? Oh, mesye a, sa se yon vwazinaj pandan m pwomèn la. Pou tann dat sa mwen ap pale a mesye sa la, pou tann dat sa. Ki kote w t wè m t ap pale avè l tann dat sa? Se yon mail m ap tcheke lè fini m jwenn moun nan m pa menm rekonèt mesye a menm. Sa vle di ou t ap pouse m nan kay, ou t ap pouse m nan kay lan, se pou te ka pale a nèg sa, pa vre? Yo, man. Depi w wè la, men, sa tèt chaje yo apa. Ou t ap pouse m nan kay lan, se pou te ka pale a gason sa. Pa vre? Se konsa w ap trete m, pa vre? Linda. M ap trete w nenpòt jan. Kòman pou m trete w? Pale avè m cheri. Èske se yon lòt moun ou wè? Oubyen èske w toujou renmen m cheri? Of course m toujou renmen w, m pa gen ken lòt moun m wè. Se yon mail m al tcheke m pa menm rekonèt mesye a menm lè fini. Ou jis ap pase wè m ap pale a yon moun. Non, m t ap swiv ou, m t ap swiv ou depi lontan, m t ap gade w la. Non, ou pa t ap gade anyen, ou jis pase wè m ap pale a yon moun. Se dè do machin sa m ap gade. Se dè do machin sa m ap gade w, w ap pale a mesye a. Non, jis pase, e menm w ap pase m te bezwen pale avè w, m di mesye a m ale. Epi w ap pale a mesye a, mesye a ou pa menm konnen l. Li pa mari w, li pa mennaj ou, kole avè l konsa. M pa t kole avè l, se mesye a t vin sou mwen, ou pa t wè se yon mail m t ap tcheke. Ou konnen yon bagay? Ou pa t wè, epi tou ankò, m konnen ou te di se yon bous ou vin chache, se pa t yon bous ou te vin chache, Egzakteman, se bous mwen, se bous mwen m vin gade. Men, gade. Ah, ou te gentan soti?